Mezanmi m tris pou Ayiti, m tris pou Ayisyen. Paske mwen se Ayisyen m ye tou. Ban m pa di pou Ayiti, paske Ayiti se yon tè zansèt nou yo te goumen, yo te kite pou nou. E Desalin te fè yon deklarasyon, li te di depi kenpòt nasyon nan mond lan, depi fè sa yo vin Ayiti, menm si yo te esklav, depi fè sa yo pile bout tè Ayiti a, y ap lib. Donk jounen jodi a n ap gade, nou wè tout Ayisyen kwaze bra yo, y ap tann pou blan vin rezoud pwoblèm pou nou Ayiti. Pandansetan, blan yo gen pwoblèm pa yo, yo pa ka rezoud li. Pa panse nou wè blan yo la pou nou di konsa yo pa gen pwoblèm. Tout moun gen pwoblèm pa yo. Donk, e men peyi Bahamas, nan moman la, li di pral frape Ayisyen, li pral koumanse, li di peyi a la pa kapab ak Ayisyen, pa ka resevwa imigran ankò, li pral koumanse lachas, menm jan w wè Sendomeng ap fè la, e yo pa t janm pa fè l tou, yo pral ogmante sa, pou yo lachas Ayisyen voye ale. Mezanmi Ayisyen, ban m di nou yon pawòl, nou pa kwaze bra nou tann blan. Fò nou fè yon jan, menn. Tout moun ap danse kanaval, tout moun lage nan fè paspò. Nou plis ke 13 milyon abitan k ap viv Ayiti, nou tout p ap ka pati pou nou kite peyi a. Donk fò nou fè yon jan nou pa ka kwaze bra nou pou n ap tann blan. Fò nou fè yon jan. Lòt peyi p ap vin ede w. Peyi a ka ba w 50 goud, si w wè y ap kapab jwenn 100 goud nan men w. Se konsa peyi fonksyone. Jovenel te di sa, li di peyi pa gen zanmi. M ap gate 50 pou ou, men m gentan wè kote m ap ka fè 75 oubyen 100. Plis menm. Se konsa peyi a kapab ede w. Donk, se domaj nou wè nou gen yon seri de swadizan politisyen tèt anba. Nou pa gen vrè moun k ap defann peyi a vre. Nou pa gen moun sa yo. Moun ki di yo pitit Desalin, se yon seri de bann moun blofè yo ye. Ou pa janm wè yon Ayisyen kanpe, menm jan w wè Dominiken kanpe, y ap goumen pou peyi yo. Donk, ou pa janm wè yon Ayisyen kanpe pou goumen pou peyi a vre. Yo plis kanpe pou yo kraze peyi a. Donk, pa panse nou tout ap ka pati, se pou nou fè yon jan. Men Sendomeng ap kouri dèyè nou. Kote nou pase, y ap kouri dèyè nou. Sa vle di se peyi pa nou an pou nou chanje. Desalin te fè yon deklarasyon. Li di konsa, depi yon èt imen te esklav, depi sa li pile, depi fè sa li kite kote li a, li pile Ayiti, li tou lib. Bon, jounen jodi a nou toujou met tèt an nou nan esklav la. Donk fò nou fè yon jan, mezanmi. Gade la Sendomeng ap imilye nou. Tout moun, yon sèl objektif se pou yo ta pati. Se sèl nan peyi w ap kapab alèz. Ok, sa m ap di nou moun ki Sendomeng yo nan moman la, si nou pa ka pati, nou gen yon ti kraze monnen nan men nou, pa manje isi nèt. Gen anpil moun ki Ayiti ki ta renmen, k ap fè paspò, ki ta renmen pati. E nan moman la, kenpòt ti kraze pèso ou gen nan men w, ak moun Sendomeng yo m ap pale la, ou kapab achte kenpòt kay nan men moun ki gen foli pati yo. E nou pa ka di yo gen foli, non, yo gen rezon pou yo pati a. Donk nou fè sanble ti monn an nou, san nou gen an, depi nou jwenn yon ti moso tè Ayiti, moun k ap vann pou yo pati yo achte l. Epi Ayiti gen pi bon yon jou kanmenm. Pa panse l ap rete konsa. Mezanmi.